vin konsyan ke l pa t bon. Men se sa k te kòmanse mete m deyò tou. M fin fè pòs lan, epi m pran baton dèyè l. Sa k baton an, paran w? Non, youn nan nèg yo fache, epi l veye dèyè l. Ou rantre Etazini, ou te di m ki dat ou rantre Etazini? 2023. 2023. Sa vle di ou pa gen anpil tan isi. Pale n un peu de parcours, jan w grandi Gonayiv, jan w kòmanse. Pale n un peu de ou non. Ok, nòmalman m pa sòti Gonayiv egzakteman non, m sòti Lestè. Lestè. Men se Gonayiv m leve. Ok. M fè tout klas mwen nèt, etid klasik mwen. E lè m fini, m te moute Pòtoprens. Sorry. M te moute Pòtoprens, m te ale nan Notre Dame, nan inivèsite. Ok. E te gen manifestasyon, m pa t twò rete akoz jan sitiyasyon te ye. Ok. Alò, m pa nèg Pòtoprens, men so, lè m vin wè sa, m vin tounen Gonayiv ankò. Paran m voye m Pòtoprens ankò. M pa kontinye avèk etid lan. M te al aprann syans kominikasyon, jounalis. Ok. Apre sa, lè m tounen Gonayiv ankò, m di, ah, m p ap chita. M se yon moun ki renmen bagay sa yo, kòmsi m renmen aprann yon bagay. Epi m te al nan dwa. M se yon moun ki fè dwa tou. Ok, m etidye syans jiridik nan dwa Gonayiv lan. Ok. Apre sa, m t ap fè emisyon nan radyo, nan Etensèl. Epi pandan m ap fè emisyon. Etensèl ki bò? Gonayiv. Gonayiv, o radyo Etensèl, ok. Epi pandan m ap fè emisyon konsa, vin pa twò gen kouran nan vil lan. M di, kèt, fò m fè yon fason, paske m te konn gen anpil ekout nan emisyon m nan. Epi m di, fò m fè yon fason pou m pran rezo a. Ok. Epi m monte sou Facebook, epi te gen kèk atis Gonayiv, m fè yon ti buzz sou yo. M fè yon ti buzz? Yeah, m te di yon bagay ki pa t bon, e m konsyan ke l pa t bon. Men se sa k te kòmanse mete m deyò tou. M fin fè pòs lan, epi m pran baton dèyè l. Sa k baton an, paran w? Non, youn nan nèg yo fache, epi l veye dèyè l. Youn nan nèg yo bat ou? Youn nan nèg yo. Ban nou istwa non, ban nou istwa. Mwen pa sou pran baton pou li. Ban nou istwa, ki buzz ou te fè? Bon, nòmal. Men sa fè m ri. Sa fè m ri. Yeah. Nòmalman, m fè pòs lan, epi m di, nan kat atis Gonayiv yo, men kat atis, men nan tout atis Gonayiv yo, men kat atis ki yon ti jan parèt pi sal. Sa pa t bon ditou. Men se kounye a m ap konnen l pa t bon. Epi m fè li. Epi nèg yo ap ri, men gen youn ladan yo ki pa di m anyen. M al fè emisyon nan 5 è, epi emisyon ap fini nan 8 è. Misye tann emisyon fini nan aswè, pa gen moun la nan zòn nan menm. Nan aswè, misye kenbe m Guy Wewe, krabinen. Lè w di krabinen, sa l fè w? Tout. E pa goumen, li bat. Mwen menm, m te ka goumen. Guy Wewe, tout la o. Misye te ban m gwo kout pwen la, figi m te anfle baz. Poukwa m pa t wè bagay sa sou entènèt la? Epi la, depi la, gen moun ki te vin pran pitye pou mwen, Ayisyen. Yo pran pitye pou mwen. Pandan se tan sa m fè pa bon non. Yo pran pitye pou mwen, epi m tou pwofite. M tou kreye yon buzz. Bon, m te vle moute. Men mwen ankò k ap fè lòt foto, m fè eksprè. Vizaj la desann wi, m mete bouch mwen konsa. M fè foto e m poste. Oh! Wi. Epi w ap di. Non, monchè, ou pa t bezwen fè sa. Jwè sa, jwè di se krabinen w.